pwochèn. Paske w konn eleman sa yo trè danjere, tout lajan ameriken sa yo. Kòman fè anndan prizon? M ap mande èske minis jistis lan gran prizon peyi m, pou yon prizonye gen tout kalte chèn sa yo nan kou l k ap fè egzibisyon. E poutan, direktè jeneral antre nan prizon, yo pa t asepte ni sentiwon, ni goumèt, ni chèn. Paske w konn eleman sa yo trè danjere. A wi, n ap gade imaj yo. Sa n ap viv la? Gade imaj yo. Quelle est cette histoire? M ap mande, èske minis jistis prizonye ap fimen? Podyab. Se bòz oubyen wi. Gen lè fè fo sou. E k ap fè jeu de egzibisyon. Mont, pil chèn nan kou l, anndan on prizon. Direktè jeneral lapolis la, Frantz Elbé. Li gen de efè l fè. Jodi a la fò n ta rele responsab penitansye, nèg k ap fè krim, k ap fè mechanste nan lari a, li pa bezwen pè si yo arete l. Ou la dèyè. Ou la PRN. Quelle est cette histoire? Paske prizon an, se pa yon andwa de pinisyon. Se yon andwa de gran plezi. Li pa bezwen panike. E k ap fè jeu de egzibisyon. Sa vle di ke lè yon sosyete rive konsa, lè n ap voye imaj sa yo bay aletranje, li gen de efè. Kòman etranje ap pran nou ofinal? Premye efè l fè, nèg k ap fè rezève avèk krim, k ap fè mechanste nan lari a, li pa bezwen pè si yo arete l. Ou la Guerrier, ou la PRR. Epi, paske prizon an, se pa yon andwa de pinisyon. Guerrier, se yon andwa de gran plezi. Li pa bezwen panike. Ki san zespwa, ki lè yon sosyete antre nan gang konsa, lè n ap voye imaj sa yo, yo onore w an Ayiti, kòman etranje ap pran nou ofinal? Kèlkeswa kote w ye a, w ap jwenn onè avèk responsab prizon sa a, y ap bat bravo pou ou. Ki sanksyon k pral pran? E yè swa, gen yon moun ki pataje, lè moun nan fin pale avè m, li di m gen bagay ou pa ta vle konprann, pou nèg ki deyò a. Yonyon achte machin pou polisye. Ti jèn ki san zespwa, gen polisye ki l achte machin pou yo. L ap di gang nan se yon bon bagay. Ki rete a konfime. Yo onore w an Ayiti, kèlkeswa kote w ye. Kèlkeswa kote w ye a, w ap jwenn onè. Kèlkeswa kote w ye a, y ap bat bravo pou ou. Donk, e yè swa, gen moun ki pataje, gen moun ki fin pale avè m, li di m gen bagay ou pa ta vle konprann. Ouvon nou. Yonyon achte machin pou polisye. Yonyon gen polisye, l achte machin pou yo. Ki rete a konfime. Pa pran pou vrè. Se Verlan, se Verlan pou m sèvi. E Verlan, se Verlan. Donk, m ap Joël, moun yo ap gade imaj lan, m pa vle di. Donk, tankou senatè a te di, ouvon nou, vrèman, dans ce pays, ouvon nou. Yo pral aplike travo fòse a. Kote pitit li ap pase sou Channmas yo wè l ap netwaye pye bwa. Yo pral aplike travo fòse a kont li. Kote pitit li ap pase sou Channmas yo wè l ap netwaye pye bwa, ap bwote fèy ki sèch, pandan polis la menm dèyè l ap kontwole l, lame ap kontwole l. M tande anbasad amerikèn pa vle lame a li menm. Si pitit la, nan moman l ap pase, li wè papa l a bouwèt nan men, ap ranmase fatra atravè lè ri, ou konnen t ap gen mwens koriptè, t ap gen mwens konwonpi, t ap gen mwens direktè jeneral ki antre nan vòlò. Otorite peyi m, lè se imaj sa a nou kite k ap voye vann lajenès dekouraje, deprave, avili, imilye, abandone, malgre etid, pa ka jwenn yon kote pou l degaje l. Y ap mande l nonb dane desperyans. Ou konnen imaj sa a, li gen de efè, de imaj li voye dèyè. Gen yon gwoup de moun nan sosyete a, menm lè yo nan prizon, se wa yo ye. Gen yon gwoup de moun nan sosyete a, prizon pa egziste pou yo, se pou lafòm. Gen yon gwoup de moun nan sosyete a, lè yo rive nan prizon, otorite peyi isit met ajenou, chapo ba pou salye yo. Prizon pa fèt pou moun sa yo. E nèg k ap fè zak nan lari an, li vin p ap pè prizon ankò. Paske nan prizon an, prizon se yon kontinite pou l fè zak kriminèl li, menm lè l a distans. E nou pral wè ki reyaksyon direktè jeneral lapolis peyi a, ki reyaksyon minis jistis peyi a anvè responsab prizon sa a. A vous. Wi, mwen, se Fendi, tout mak la se Fendi. Ba 150 dola. A, se short la, short la, 1590 dola. Epi mayo a, 580 dola ameriken. Tenis lan, 870 dola ameriken. E kepi a? Wi, kepi a, kepi a 450. Linèt la? Non, linèt la, m pa konnen, pa mete. Sa vle di ke, mis à part de chèn yo, se on nèg la ki genyen sou li la bagay pou prè de 3000 e pik dola ameriken. Wi. Konprann? Wi. On ti teni dekòlte, wi, 3000 e pik dola ameriken. Donk, kounye a, si nou al nan chèn yo, si nou al nan goumèt yo, si nou al nan mont yo, si nou al nan bag yo, si nou al nan linèt la, epi pou Leta asepte on prizonye ap vann imaj sa a bay jenès ki dekouraje a, epi nou di nou vle konbat le banditisme, nou vle derasinen gang, nou vle fini ak kriminalite. Mwen, m ap tann. W ap tann. Entèvyou yè, Jèn Denwaye avèk Monedje, gen anpil bagay nou dekouvri nan entèvyou sa. E m panse ke anpil fanmi Guerrier, PRR, ki gen pwòch yo ki disparèt, m pa kwè y ap gen espwa pou y wè yo ankò. E se ka mèt avoka sa a ki te annafè avèk Vitelòm. Yo te anlve ansanm avèk pitit gason l, yon jèn inivèsitè. Manman an te vin kriye la. Sa vle di ke nan chen k t ap jape nan nwit yo, nan chen k t ap detere kadav Yannick Grate mete yo, pa etone w si w jwenn kadav papa a ak tout pitit li te pase anba bouch chen yo. Sa vle di ke nou rive nan yon kafou jodi a pou n kesyone sosyete a, kesyone responsab yo, kesyone otorite yo. Mizapa, bon, de toute modestie, Guerrier, sans vouloir faire éloge pou kriminèl, e nou konnen prensip nou isi a, nou pa fè apoloji pou bandi, pou sanzave, pou malandren, pou kriminèl. E nou pa fè vin fè jenerik pyès Leta, pyès otorite malveyan tou la a. Men donk, nou rive nan yon kafou, fòk nou kesyone tèt nou. E gen lòt bagay ke nou ka sezi nan entèvyou a, se ke mesye yo pa vyole medam yo seksyèlman. Dakò? Si nou byen konprann, Monidji avèk Denwaye. Bon, amwen ke ta gen lòt prèv. M kontinye konsa, respekte medam yo. Paske m aprann yo bay medam yo yon trè bon tretman. Men, gen moun, paran pa bezwen panse ke y ap rewè yo. Yo di nou tout yè, moun t ap pase wè machin yo te anlve avoka a avèk tout pitit gason l lan bò lari a. Men gon lòt bagay yè swa e ki plonje m nan yon konstènasyon, Guerrier PRR. Kote n ap mande èske tout bagay disparèt nèt nan sosyete a? Lontan lè yo te kondane yon moun pou pèn afliktiv e enfamant e yo te konn menm di, lè w ap gade nan desizyon yo, pèn a travo fòse. Poukisa yo kite sa a toujou? Paske li inegzistan. Fatra anvayi tribò babò, ou pa ka pase, pye bwa bezwen netwaye. Lontan m te konn wè, sou peryòd lame a, yo akonpaye prizonye sa yo pou al fè jan de travay sa yo. E qui l'aurait imaginé, qui l'aurait cru, pou yon moun se andan prizon, l ap fè de videyo, l ap pran plezi l, epi se prizon sa a gon responsab. Si wi, ki degre konplisite responsab prizon an avèk jan de kriminèl sa yo? Èske gon tretman responsab prizon yo bay avèk malere, moun ki pa nan aksyon ilisit, moun ki pa gen gwo mago kòb y ap voye ba yo? Kòman?